Bonswa tout moun, kijan nou ye? Mwen espere nou anfòm, mwen espere nou te gen yon bon weekend. Epi videyo sa a se pou defi 15 a 16. Nou nan menm dinamik ki defi pase. Kounye a, mwen vle ki tout moun pataje avèk nou yon foto de tomat nou yo, kawòt, mwen vle ke nou pataje yon foto de sa ke nou te renmen plante, si nou gen kèk bagay de zanmi nou, si li te kòmanse fè kèk bagay avèk nou, pa egzanp, si li plante, si li fè ekobrik, si nou ka pataje yon ti foto, men lide se, pa egzanp tou, ke nou kòmanse pataje eksperyans nou. Sa vle di vandredi sa a, kisa nou pral pataje avèk nou? Nou pral di, a, men kote tomat la ye, men lay, men sitou n ap pale de kèk ti pwoblèm ke nou genyen. Pa egzanp, mwen kwè ke pifò moun nou gen pwoblèm avèk kawòt, mwen menm tou, pa egzanp, avèk kawòt. E mwen kwè ke nou ka di, bon, eksperyans pa m, se ke kawòt li pa vrèman mache paske tèl bagay. Mwen menm, pa egzanp, nou sonje te gen yon jou ke yon moun li te bay yon lòt ide pou nou plante lay, mwen menm mwen fè toulède, mwen ta vandredi k ap vini, m ap pataje avèk nou kisa ki te mache pou mwen menm. Bon, mwen ta renmen ke nou mete ke eksperyans pwa, gen moun ki plante pwa, kote pwa yo ye, bon, se sa ke mwen espere pou vandredi sa. Sa se defi 15 ak 16. Foto de kote bagay nou yo ye, men sitou n ap fè fokis pou di kisa ki pa t mache epi kisa ki nou panse. Oubyen si gen kèk ti bagay ke li pa t mache men nou refè l epi li vin mache, nou ka eksplike, nou ka pataje avèk nou kisa ki nou fè pou li vin mache. Bon, m ap tann tout bagay pou vandredi. Mwen espere nou gen yon bon semèn epi n ap wè nou ankò nan pwochen defi.